Men kaka, merd. Men mi fout. So misye vin di m, fò l kontinye travay avè yo poutèt kòb la. So m di misye, e pa kòb, e pa pou kòb pou fè tout bagay nan lavi sa, frè m. Sa se Blaze One sa ou te di sa? Blaze One ou te di sa? Yeah, m te di misye fò l kenbe moral li. Oh. Men se Blaze One ki fè li pa fè mizik lan ansanm avèk Blondy ankò, li voye Blondy anba epi l pran Florence. Non, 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 Blondine pa t sou, Blondine te, nou te just pa fè l epi bagay sa te fini. Men ki rezon k fè nou te chwa, pou ki rezon k fè nou pa t pran Blondy, se Florence nou te pran? Paske Florence te pi kòmsi li te pran studio, li te pi vle mizik la fèt. Li te pi swaf, li te pi desperate. A m pa ka di bagay sa. Oh, konnen dezespere. Sa ladann tou, se yon mo. Non, lè mizik sa te fèt, Blondine te fèk lage yon chante avèk Fantom. Oh, li te fèk lage yon mizik ak Fantom. Ok, ok, ok. So, tout moun t ap di, ah, kote w ye Florence, kote w ye, so, fò l te bay repons, frè m. Ok. Men Haitian Fresh, ban m poze w kesyon sa. E, èske mizik sa, èske sa pa vin koz kòmsi m ta di w, tankou nan moman sa la, si w t ap fè yon mizik kounya la, ou ta gen yon track w ap fè, ou ta gen yon chwa pou fè ant Blondy e Florence, ak kiyès ou t ap fè mizik la? M ap fè l a, m ap fè l a yo tou lè de, paske e Ayisyen yo ye. No, you can only pick one, Haitian Fresh. You can only pick one. M p ap fè sa. Men, non, si w ka, you can only pick one. Non, non, ou menm ki di m pou pran youn, but men m p ap fout pran youn. Ou p ap pran youn? M p ap pran youn paske, Poukisa? Paske yo tou lè de gen fanatik yo, frè m. Oh, poutèt sa w p ap pran youn, men pa paske pou lòt rezon. You know, e Ayisyen yo, e gade ki gason ki gwo bòs, ki pral nan, ki pral, kòmsi si m al fè yon mizik a Blondine la, tout Flo Nation yo ap di langèt manman, ap joure w, si m al fè youn avèk Florence, tout, sa yo rele pa Blondine yo. Oh, m konprann. Tout fanatik, ou konprann? Ou pa ka, ou pa ka avè, ou pa ka, so men menm, m ap just respekte yo tou lè de, sipòte yo tou lè de. Now, as a businessman, now m ap pale a businessman, e pa rapè a. As a businessman, si Blondy rele w pou l fè yon track avè w, èske w ap fè l? Si l peye? Yeah, si Blondy peye w pou fè yon track avè l, èske w ap fè l? W ap pale de biznis, sa se yon lòt bagay. Yeah, biznis. Yeah, poukisa? M pa gen pwoblèm ak Blondy. Oh, ok, ok, ok. M pa Flo Nation. Bon. Ou pa Flo Nation. Ou pa Flo Nation? Ah, gèt man nou menm. Men nan bouda w! Men nan bouda w! Men nan bouda w! M te sipòte fanm nan men. Ba yo pa, ba la rive, m kite sa. Blaze One kontinye travay avè l. Wi. Epi sa sèlman, e poutèt sa misye ap pede di, m te jalouzi poutèt li te kòmanse. Non, e pa sa. Men èske w panse misye te desann, li te desann tèt li poutèt kòb. Oh. Kòmsi si m avè w, si m avè w, nou bon zanmi e frè m ou ye, m di w m pa fuck, m pa fuck avèk yon moun. W ap fuck avè moun nan? Non, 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 m pa ka fuck avè moun nan. Eben, but misye li menm li diferan. So daprè ou menm ou panse yo t achte Blaze One? Achte l, yo lwe l. Oh! Rete! Achte sou ba... Merd! Ou wè kaka? Yo lwe l. Rete! Sa, Florence gen fanatik pa l, sa l pral fè avè l. Yo ka fè mizik ansanm, apre sa, pou sa yo bezwen Blaze One? Ou wè kaka? Èske w tande koze? Blaze One se yon trèt li ye, frè m. Voye yon mesaj pou fanatik Blaze One yo, k ap joure pou Blaze One, brother pa m. Paske live la la, anpil moun ap joure. Voye yon mesaj pou fanatik Blaze One yo. Ki mesaj li ye? Y ap joure pou Blaze One, chache konnen moun nou renmen an. Oh, yon gwo bagay ou di la wi. Chache konnen moun nou renmen an. Yeah, chache konnen moun, al gade sa k dèyè vètè a. Sa k dèyè vètè a? Sa k dèyè vètè a? Di m non. Trèt, Ivo, Oh, oh, mantè, oh, oh, vòlè, oh, oh, non. Visye. Ah, eh, oh, oh, oh! Rete! Bon, sèt fwa si, Haitian Fresh pran bekàn nan. Bon, Haitian Fresh, men bekàn nan, brother. Non, mèt al avè l. Ou gen Bentley, ou gen Ferrari, fò w fè spò. Sa w di la? Non, monchè, gade, gade, frè m, gade, frè m, gade, tande. Gade kaka, mesye. Ou wè kaka? Kounye a, m pa gade misye kankou jan m te gade l la lè m te fèk kòmanse avè l. Kounye a, m gade misye kankou yon enemy. Oh. Depi yon moun se enemy m ou ye, nenpòt sa k rive a rive. Gade koze, mesye. Shit. So, ou konprann? So, pa gen lapè la? Jan bagay yo ye a, m pa wè sa, frè m. Damn. Ok. Kisa k pou fèt pou gen lapè a? Bò kote pa Haitian Fresh. Bò kote pa w. Youn nan djòl yo ap fèmen. Youn nan djòl yo ap fèmen? Yeah. So, ki djòl ki pou fèmen? Ou pa deside fèmen djòl pa w? Ou pa gen djòl ou menm? Men lajè djòl, ou pa gen djòl? Hein? M pa konnen. Moun ki fèmen djòl lòt la anvan. Non, tande. Bon, poukisa se youn ki pou fèmen djòl lòt, youn pa ka chwazi fèmen djòl pa l pou kò l? Ou te mèt fèmen dyòl pa w, bon si yon moun ap toujou ap djape, gen de fwa fò w vire w fout chen yon kout pwen oubyen yon kout pre. Kòmsi Blaze One ki chen an? Non, m pap di misye te chen, m di w, si toulède dyòl ap jape, youn nan dyòl la fò l fèmen. Oh, m konprann. Ou konprann sa m ap di w la, frè m? Kòmsi si misye li menm, li kontinye ap pale, bagay yo ap vin pi grav, frè m. Ok, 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 m konprann, m konprann. Ou konprann? Paske, kase te m di w. Ou konn poukisa? Blaze One se yon nèg, lè m voye bagay la pou ou, li pè, li pè moun, nèg Miami yo. But men menm, poutèt m te moutre misye yon bann valè, li panse bagay la, l ap toujou ret mizik. Ok. But li travèse yon kote, li pa de mizik ankò, frè m. Ok, li pa de mizik ankò. Non. Ok. Ebyen, Haitian Fresh, pou mesaj, ki mesaj w ap voye bay moun ki renmen Haitian Fresh yo? Ou voye mesaj bay Blaze, bay fanatik Blaze One Vètè yo pou di yo chèche konn moun yo renmen an. E fanatik pa w ki sipòte w, ki toujou renmen w, paske w fè anpil byen. M wè w toujou ap fè anpil byen sou entènèt la. Fanatik pa m yo, fanatik pa m yo, m pa gen pou m di yo anyen paske yo konnen Haitian Fresh. Yo konn ki moun Haitian Fresh ye a, so yo avè m, y ap toujou avè m. Si yo te ka ban m yon konsèy, si yo te ka ban m yon konsèy, yo t ap di m depi lontan pou m pa t antre nan sa m te antre a. Oh, m wè sa w di an. Sela vle di la, se yon desizyon ke w regrèt. Kite m di w, lè yon bagay rive nan lavi sa, frè m, li rive, Bondye, ou pa janm mande Bondye poukisa l fè sa l rive a. Li fèt, m aprann yon bagay ladan l. Depi w learn, if you learn from something, man, it's not, you can't regret it. Yeah, m wè sa w di. I learn from it, dog. M learn from it. Yeah, dog. Kòmsi, gade, m di w yon pawòl. Lè m t ap travay avè misye, m te ka gen 2 milyon. Kounye a, si m vin gen 10 milyon, m p ap fè erè sa ankò. Paske kòb la ap toujou fèt. Oh, kounye a m konprann. Gen de fwa Bondye ba w bagay anvan, anvan, ou konprann? Anvan pi gwo bagay la vin rive. Ok. M wè sa w di an. Bon, Haitian Fresh, e, jiskavan brother pa m, bay moun yo ki kote y ap jwenn ou sou Instagram, bay moun yo ki kote y ap jwenn ou sou Twitter, Facebook, pou moun kapab al follow Haitian Fresh brother pa m. Paske m wè w ap fè yon gwo travay la, m wè tout tan w ap bay kòb, m wè tout tan w ap bay kòb, w ap bay kòb pou weekend nan la. Sa e pa anyen li ye pou mwen frè m. Kounye a nou pa pral legliz, pa gen moun ki pral legliz, so men menm, si m fè yon ti 30 000 dola, 20 000 dola, m bay 3, 4 moun, 200, 300 dola, 800 dola sou Instagram, sou bagay. Sa e pa anyen pou mwen. Ou konprann? Paske defwa e pa tout moun ki pa gen kòb ki move moun. Gen defwa yo ka bezwen yon ti start. Gen defwa machin yo kapab travay epi ou ba yo 300 dola, yo ranje machin nan kounye a y al travay. E pa tout moun ki pòv ki arese. So, sa m ap fè a, m ap toujou fè l. Gon yon nèg la, anvan m vin nan radyo la, misye vin nan, l ap travay Miami, li te gen yon ti pwoblèm, li pa t ka peye babysitter pou pitit li, pou l al lekòl. M ba l 300 dola anvan m vin la. Anvan w vin la, w ba l 300 dola, wi. M ba l, m voye l nan Cash App li. Oh, m wè w gen kòb vre wi, ou gen lajan. Non, w gen kòb wi. E pa bagay gen lajan, frè m, e pa bagay gen lajan. Paske menm jan w gen lajan jodi a, demen w ka pa genyen. Wi, m dakò. M dakò. But, youn nan moun yo m ede, menm si m te ede avèk 100 dola, 50 dola, moun sa a ka vin genyen. Demen, yo ka di, ah, Haitian Fresh, 50 dola w te voye pou mwen an, men 50 000. Ou pa janm konnen. Yeah, you never know. You never know. E Jezi t ap travay, frè m. But, fanatik mwen yo, mizik pral soti, yon bann bagay pral soti, nou pral fè pi gwo djòb. Ou konprann, apre kowona, si w avè m, ret avè m. Si w pa avè m, ret anba. E Zoe. Zoe, si w avè m, ret avè m. Si w pa avè m, ret anba. E Zoe, nou pi rèd. So, aktyèlman la, brother, si yon moun ta bezwen book Haitian Fresh, kòman yo kapab fè, man? Si yon moun ta bezwen book ou, man. At the end of the day, se yon rapè, man. E de kòb, kote a, tout bagay, paske menm m pa bezwen kòb moun kounye a. Ou pa bezwen kòb moun kounye a, ou fè kòb pa w. Kòmsi, la m ap di w, si yon moun al rele m pou 5 000 dola pou m al New York, pou m al fè yon bann grimas, yo te mèt kenbe kòb yo. Fò bagay la make sense. M pa yon moun ou ka book konsa. Ok. E Haitian Fresh, èske m mèt ou, èske ou pa nwi si m ouvè liy nan pou kèk moun ta, pou ta pran kèk kòl? You don't, ou pa nwi paske ou nan yon gwo show. Non, ouvè l, ki mele bouda m. M pa kwè. An m mèt ouvè liy nan? Ouvè liy nan. Men nan bouda w, men nan bouda w, m pral moutre, premye show pral pase, k pral fèt konsa. Papa, mezanmi, si w gen yon kesyon pou Haitian Fresh, paske gen kesyon w ka panse m pa poze Haitian Fresh. Rele show a kounya, men nimewo a anba a, li pen nan live la. 561 891 81 90, 561 891 8190, rele kounya, poze Haitian Fresh kesyon pa w. Kounya, ou menm fè entèvyou pa w, m fè entèvyou pa m kounya. Ou menm vin fè entèvyou pa w. Nou konn mwen menm jan m fonksyone mwen menm. M pa jis parèt la m fè yon bagay. 561 891 81 90, rele pou poze Haitian Fresh yon kesyon. Konprann mwen? Rele poze Haitian Fresh kesyon pa w lan. Epi konsa, ou menm, Haitian Fresh kapab reponn nou. Bon, mwen anpil moun ap rele wi la. Mwen anpil moun ap rele la. Alo, bonswa. M ap reponn. Ou konprann si yo di yon bagay derespekte, m ap jis di w fèmen l. Wi, alo, bonswa. Tout TV sou dan lè wi la. Tout TV sou dan lè. Wi, bonswa, bonswa Haitian Fresh. Monchè, m sorry sa k pase paske m santi, m santi mwen menm nan ou menm. Paske mwen se moun ki renmen ede moun anpil, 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 anpil. Moun sa yo, lè m ede yo, yo tounen frèt, yo kale bouda m. Si yo pa tounen frèt, yo kale bouda m, yo pa ka kale m non. Paske m se yon move tou, m se yon twou, lè yo pa ka kale m, mete m nan zen. M konprann trè byen, m senpatize tout sa w sot di la yo. Se menm bagay la ki rive Florence avèk Blondedy. Le fait que Blondedy genyen popilarite, li bay manzè popilarite paske l t ap bay sirèt pou li. Kounye a manzè fin pran fil, li pran popilarite a. Olye pou l ta di konsa, bon, tankou lè y ap bay Academy Award yo. Mwen di Bondye mèsi paske m pa t panse m t ap la. Epi apre Bondye, m ap di Blondedy mèsi paske si li pa t ban m popilarite, m pa t ap la. Men sa l pa ka di a wi, Ayisyen gon igo, yo gon igo, yo panse si yo di yon moun mèsi. Ann desann stage la cheri. Jezi te Jezi, tande, ban m fin bò sa m ale. Men cheri ann fè l rapid cheri, levanjil la long. 10 lepre. Wi, 10 lepre, ok. Yon sèl ki te tounen vin di l mèsi. Li te mande kot lòt 9 yo. Enben, si Haitian Fresh di sa, pou n pa ka di konsa l gen djòl, li sesi, li sela. Nou pale sa k fè l mal. M dakò avè w Fresh One. Dakò. Mèsi cheri, mèsi. Dakò. Se kesyon n ap pran mezanmi. Se kesyon. Si w gen yon kesyon, rele pou poze kesyon. E kesyon n ap pran. Alo bonswa. Tout TV sou anlè. Verite a do. Wi, dakò. Ann ale. Alo bonswa. Tout TV sou anlè. Alo, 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 alo. Oh, kote moun sa. Alo, alo, alo. Ok, n ap pran lòt moun. N ap pran lòt moun Haitian Fresh. Alo, oh, manman. Alo, alo. Alo? Wi, alo, bonswa. Ou gen yon kesyon pou Haitian Fresh? Yeah. Wi, ki kesyon gen pou Haitian Fresh? Yeah. Ann pale, ann pale. Haitian Fresh, m pa gen kesyon pou misye, m just ba, ap ba misye shout out la paske I respect that. As a man, he keep it like, keep it 100, he keep it real. Like, he don't talk shit about the other one, he just talk what he needed to talk about, you know? Okay. So I like that. I like that. You like that. Honestly, I know how that shit goes, you feel me? All right, I feel you. Shout out, man. Okay. I love him. I respect him. Okay. She love you, she respect you. N ap pran lòt. Love you, love you too, chéri. N ap pran lòt. Yes, I. Alo, bonswa, tout TV. Sa k pase menm? Kòman nèg ye menm? Anfòm lòlè. Ki kesyon gen pou Haitian Fresh? Monchè, m pa gon kesyon pou Haitian Fresh non, man. M jis kòmsi ap di misye kenbe la, man. So pa dekouraje avèk Ayisyen, paske se Ayisyen li ye, man. M ka konprann misye, m ka konprann jan misye angry about sa Blaze One fè a, man. Paske, man, nòmalman, Blaze One pa nèg ki te sipoze, li pa nèg ki te sipoze ap bay okenn entèvyou, ap pale de bagay sa. Ou ka konprann sa m di w lan? Lè yon nèg fè yon bagay pou ou, ebyen bagay la mal mache. So, si w ka di nèg la mèsi, ou di l mèsi. Si w pa ka di l mèsi, lè yon jounalis ap poze kesyon, ah, mesye, e te de zanmi n te ye, n t ap fonksyone, so sa pa mache, sa pa mache. E Haitian Fresh ap fè wout li, m ap fè wout pa m. Èske w konprann sa m vle di w lan? E pou mwen, se nèg sou Facebook. Nèg animatè Facebook yo k met zen sa. Anben ok. Ann fè sa rapid. Ou pa konprann sa m di w lan? Yo egri, se egri nèg yo egri. Nèg yo pa t vle wè Blaze One avanse tou. Anben ok. N ap pran lòt moun. Ok blòdè pa m. N ap pran lòt zanmi. N ap pran yon lòt zanmi. Alo bonswa. Tout TV sou anlè. Alo bonswa. Alo bonswa. Wi bonswa. Alo bonswa. Wi alo. Alo bonswa. Wi bonswa. Kè, bese volim reseptè la zanmi, bese volim reseptè la, bese volim radyo ap tande m nan. Wi alo. Wi alo, tande m? Talè cheri, talè cheri, kè, talè, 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 m ap jere yon bagay la. Talè wi, talè, talè. Ok, ale non, ann pale. Wi. Ah, ok, patizan, ba w ap bay pwoblèm, n ap pran dam sa. Alo, bonswa, tout TV sou nan lè. Alo, bonswa. Wi, bonswa cheri. Ok, kesyon m genyen pou Haitian Fresh. Ok, m konnen kòman l santi l, mwen konsa tou. Men Haitian Fresh pa wè kesyon de jalouzi, zanmi Blaze One yo wè ke l antre isit, ke yo isit, anvan ke li pa fè, li pa, yo pa pran elan, epi kounye a Haitian Fresh vini pou yo mete Blaze One sou tèt yo, kounye a yo chèche yon jan yo kraze Blaze One avèk Haitian Fresh, kounye a menm Blaze One nan son egare li, li pa wè sa yo fè l, yo jwe li pou l tonbe kote l tonbe an la, e kesyon sa m ta renmen di poze Haitian Fresh, padone l, paske se zanmi n yo ankò ki pa vle l avanse pou jan.